Maten an, nou vle pale de imaj oudimwens tableau de la création. E nou sot fè lekti dans le livre de Genèse, e Jenèz an li menm, mo Jenèz la siyifi premye, sètadi premye liv de la Bib. E se nan Jenèz sa w twouve tout fondasyon kreyasyon, tout baz la kreyasyon, tout detay sou la kreyasyon. E se ladann tou ou wè limaj lòm avan. Lòm avan, sètadi lòm avan le péché. Lòm avan la dézobeyisans. E la kreyasyon, li divize an twa grann pati. Nou konnen trè byen ke sa pran 7 jou, men li divize an twa grann pati. Les 5 premiers jours, kote Dye li menm li te kreye tout bagay pou lèzòm, epi sizyèm jou a li kreye lòm, epi setyèm jou a li repoze. Nan senkyèm jou sa a ke bon, nan 5 premye jou sa a ke Bondye li menm li pran pou ke li kreye latè, pou ke li kreye le syèl, pou ke li kreye lanmè, pou ke li kreye larivyè, tout bagay sa yo. E li mete dè eleman pou lòm nan kapab jwenn lòske lòm nan vini. Li mete dè pwason tankou kanneya, mori, tout sòt de pwason nan lanmè e nan rivyè. E li te kreye tout sòt de bwa. Li te fè pye bwa pou lòm kapab manje. Lòske lòm vini, li konnen lòm nan ap gen bezwen manje, li te kreye yo met la pou lòm. Li te mete patat, mango, zaboka, kenèp, bon jan mayi pou lòm nan lòske lòm nan vini, pou l kapab manje. E li te kreye dè zanimo, genyen dè zanimo ki sovaj e genyen tou ki dou. Li te kreye tòti, lyon, e jiraf, chyen chas, tout bèt ke nou menm n ap wè ak zye yo. E li te kreye dè zwazo k ap vole patou dan le syèl pou bay Bondye glwa. Gragra, tout sòt de zwazo kapab panse. E nan sizyèm jou a, li di, Créons l'homme à notre image, et qu'il domine sur la terre. Li di ke an nou kreye lòm avèk imaj nou, e ke lòm a domine sou tout bagay sa yo. Lòm a domine sou pwason, domine sou pye bwa, lòm a domine sou chyen, sou chat, sou gwo lyon k ap fè n kouri, sou yon ti koulèv ki bò kote nou, n pete kouri, sou ravèt, sou tout kalite bèt nou panse ki te kapab egziste. Bondye di lòm a domine sou yo. E lòske lòm vini, li vin jwenn yon kreyasyon ki etabli, san manke anyen. Lòm pa t ka di l swaf, paske l te gen de rivyè ki te bò kote l, de dlo ki te klere tankou kristal pou l bwè. Se pa dlo mirak, dlo yaya, kòm Ayiti pou n bwè non, ki gen mikwòb ladan yo tou non, byenke yo pa fin pur, men se dlo ki te fèt avèk la main de Dieu. Se pa lòm ki te fè dlo sa yo. Se dlo ki te klè, klin, san tach, ki te entak. E lòm t ap jwi la félicité de Dieu. Lòm t ap jwi la sourire, la beauté de la nature. Lòm t ap jwi, n te kapab di, yon vi ki enkonparab a kèlkeswa moun k ap viv ojoudwi. E kòm Bill Gates, kèlkeswa moun ou te kapab ye a, lòm te plis alèz pase w. Paske lòm se Bondye. Lòm te jwi yon privilèj, nou te kapab di ke pyès moun la a pa jwi. Lòm te resevwa vizit du Tout-Puissant si souvan. Detanzantan, Bondye te toujou ap pase bò kote yo pou l wè kòman yo ye, kòman y ap bouje nan jaden an. Lòm te konn tande lavwa de Dye si souvan. Lòm te fèt pou l te viv etènèlman, imòtèl, san doulè, san fatig, san kò kraze, san tèt fè mal, san ren fè mal. Lòm te fèt pou ke l te viv yon fason, e li kapab di ki fè plezi ak Bondye. Lòm pa t gen dwa pou l te leve yon wou, yon pikwa pou l ap sekle diri. Lòm pa t gen dwa pou l ap plante zaboka. Lòm pa t gen dwa pou l ap plante pitimi, pou l ap plante patat manyòk. Paske lòm te jwenn tout bagay etabli. E latè li menm, li te trè fètil, li te trè pwolifik, li t ap pwodui e repwodui e nouriti pou lòm nan manje. Lòm pa t bezwen sekle latè, li pa t bezwen plante mayi la, plante mayi la pou l jwenn mayi. Paske latè se te wòl li sa, fè manje, e refè manje pou lòm nan kapab manje. Men Satan antanke ènmi de lòm, de la kreyasyon, antanke moun ki pa vle wè moun byen, antanke animal ki te pli rize di jaden, li wè fason ke lòm ap viv e l ta vle devye lòm. Li parèt la l tante Èv antanke yon tèt fèb, nèg ap nan epòk. Pandan ke Satan vini sou li, malgre ke Dye te ba l yon bagay, li te di l sa k ap rive l si l manje bagay la, men li pa tande Bondye, li tande sa Satan di l la. E li te plis baze sou zye. Lòske l te gade tou, li te wè ke pyebwa a, arbre la, li bon a manje. E tandiske te gen lòt fwi la pou l manje, vant li te ka plen. Lòm vin dezobeyi Bondye. Se la ke n vin wè tras dejenerasyon lòm. Se la ke nou vin wè ke tout mizè, tout soufrans ke lòm nan ap andire. E Bondye Bondye chase yo nan jaden an. E lòske Bondye chase yo nan jaden an, gen twa bagay ki swiv lòm. Se la maladi, la mizè e lamò. Twa bagay sa yo swiv lòm pou tout vi yo. E Bondye bay santans avèk ni koulèv la, li bay santans avèk ni nèg la, li bay santans avèk ni fanm nan. E li di nèg la trè klèman ke l ap redi anpil pou l manje tout olon de sa vi. Pa gen afè jodi a e m redi jodi a, demen m pa nan redi m ap poze. Tout vi l nèt. Lòm nan gen pou l redi pou l manje. E se fenomèn sa ke nou wè jodi a, pou yon moun manje, sitou an Ayiti, fòk li nan sekle diri, pike diri, pase diri nan solèy. Defwa l konn pase diri a nan chodyè fè chalè ap kankannen l pou l manje. Pase jounen nan mache ap vann pou l manje. Leve 4 è, 5 è di maten al bay blan lè pou l manje. E Bondye pap bay manti, se sèl mwayen pou lòm nan viv, fò l redi. E moun ou wè k pa redi a, se vòlè l al vòlè, yon bagay pou moun li kase. Se yon fanmi l mete nan pèn, moun ki pa redi a. Men pa gen lòt mwayen. Ou ta di m o nivo skolè, moun nan pap redi, li pap redi dizon. Moun nan redi anpil, li bat anpil pakè pou ke l arive kenbe yon plim nan men l, pou ke l ap fè lajan pou l nouri fanmi l. M konn grangou wi lè m Ayiti m ap etidye wi. Ou leve a 7 è, w al lekòl. Ou vini a 2 zè. Dèfwa si w jwenn yon bagay pou manje, ou pa jwenn tou, ou rete konsa. Lè w vini, m met bèkad mwen la, m al benyen, m met rad sou mwen, m desann ankò nan 3 zè m al travay. Poukisa m al travay avèk lòt elèv, matematik, fizik, kèlkonk? Poukisa? Paske m konnen ke pa gen lòt fason lòm kapab viv fò l redi. Kèlkeswa moun nan, si ke w pa redi, se vòlè pou vòlè pou pa redi. Leve al blan, al bay blan lè se redi. Paske Bondye pa t fè nou pou n leve al bay blan lè. Bondye pa t fè nou pou n ap leve yon wou, pou n ap leve yon pikwa, pou n ap travay. Bondye te fè nou pou ke n te viv la sourire de Dieu. E aprè le peche, nou wè ke jaden sa a, ki te yon paradi, se transfòme en un tribunal. Jaden an vin pa yon jaden ankò kote ke w vin jwenn Bondye vin plase, li pa vin plase kòm yon vizitè ankò, li vin plase kòm yon jij. Kote ke l ap bay chak moun santans yo, selon sa yo te fè. E tout bagay sa yo, jounen jodi a, rive swiv nou. Tout santans ke lòm, ke Bondye li menm li te pwononse sou lòm. Nou vin gen yon distans ki trè elwanye avèk Bondye. E distans sa a, li toujou o detriman de lòm. Li pa bon pou lòm ditou. Tout ekatman ou gen avèk Bondye, li pa janm nan, li pa janm an favè w. Paske depi lòm li menm li te bay Bondye do, li te elwanye de Bondye, tout malediksyon te tonbe sou li. Pa gen anyen ki te an favè l, paske li pa t nan prezans di Tout-Puissant. Lòm vin pran lari a, vin pran lavi a, tankou se yon bekàn, epi l pran l, l ap pedale. Li pa bay mèt la, Bondye li menm li pa gen gidon ankò. Lòm vin gen gidon an. Menm jan avèk yon timoun ki panse ke li mature epi l pran bekàn lavi a, l soti, l kite kay paran l, l al tchip. Timoun sa a pa gen dwa pase byen. Paske l panse l kapab pran gidon lavi a. E m raple m, lòske m te Ayiti, e nèg te timoun 8 an, m t al lekòl e Sen Mak, m ap Moustivè, m pral lekòl Lasiri. Epi sou lòt lèl la, e m ap gade yon mesye ki gen pitit li devan bekàn, epi l ap pedale, l pral mennen l lekòl. Epi m ap mache, epi lè m fè yon gade ankò, m wè pitit la ki te devan bekàn nan, li pa mete men l sou gidon an, li peze fren an, fren devan, epi bekàn nan kanpe sèk, epi w wè kawotchou dèyè a k ap leve konsa. Bip! Tou de tonbe. Sètadi ke depi ke ou panse ou kapab pran gidon lavi a nan men Bondye, depi ke timoun nan panse li kapab pran lavi a nan men paran l, anyen pa gen dwa soti bon pou li. Alèz, mèt la pou lòm nan alèz, se kay Bondye sèlman. Alèz pou yon timoun alèz se kay manman w sèlman. E Nan liv de Jeremi, nou wè kote ke pèp Izrayèl la, li menm, li te dejenere. Touswit aprè dejenerasyon pèp la, pèp la tonbe. Kote ke lòt nasyon ap pran, ap mennen nan kaptivite, Babilòn vini, chak nasyon vin pran pa yo. Chak moun vin pran pa yo. Paske pa t gon mèt, li pa t gon moun ki t ap dirije l. E sa montre m ke depi yon moun ou dejenere, e ou bay Bondye do, pa gen anyen ki ka mache byen pou ou. Men Bondye li menm, lòske l gade, li envesti nan lòm. Li te sal men l ak labou pou ke li kreye lòm. Paske li te kreye tout lòt bagay yo, se pale sèlman li te pale. Men lòm, o sizyèm jou, li te envesti nan lòm, li te met men l, li te sal men l nan labou, nan tè pou ke l te kreye lòm. Li sansib pou lòm. Se menm jan an, e m raple m lè m te timoun, nèg ap fè ti fou, ap fè ti kay an tè, bagay sa yo. Ti kay sa nèg ta fin redi fè l yon moun kraze l mesye, ou tiye m. Ou tiye m. Nèg ap fè fou, ap fè ti pen, paske m pèdi tan m ladan l, m sal men m ladan l. Se pa konsa pou parèt pou kraze l. Bondye li menm, li santi menm bagay la pou lòm. Li te envesti nan lòm. Li te sal men l pou lòm. Li pa vle kite lòm nan ale, paske l pa t e kreye lòm nan pou lòm nan al mouri. Li vin avèk plan de la redanmsyon. Pa mwayen Jezi Kris, Bondye li menm li fè yon grèf, yon grefaj pou lòm nan. Li voye Jezi Kris vin mouri pou nou. E Satan toujou, antanke lennmi de lòm, li pa vle lòm nan vin an relasyon avèk Bondye ankò. Li swiv Jezi Kris pou l tante l, pou l fè l tonbe, menm jan l te fè Èv tonbe a. T ap di, si ou se pitit Bondye, lage kò w anba, patati patata. Li bezwen pran Jezi Kris pou ke lòm nan pa viv etènèlman. Men Jezi Kris, li te parèt byen dispoze e l te gen laviktwa. Se sa k fè nou menm nou kapab reyini la maten an. Premye kontra a pa t bon pou lòm ditou, paske Bondye te bay lòm volonte e libète de chwazir. Li te di, ou kapab manje sa yo, ou pa kapab manje sa. Men Bondye vin avèk yon dezyèm kontra, kote ke li di, nan Lik chapitre 9, le vèsè 23, dezyèm kontra, e se kontra sa a menm ki bon pou lòm, paske lòm pa ka deside pou tèt li. Lik chapitre 9, le vèsè 23, li di, Puis il dit à tous, Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge chaque jour de sa croix et qu'il me suive. Voilà le plan du deuxième contrat. Men plan. Au premier plan, lèzòm te gen pouvwa pou te chwazi. Jodi a gen dwa parèt li di m ap manje zaboka. Demen gen dwa parèt li di m ap manje mango. Men dezyèm plan an, Bondye di lòm, afè ou menm nan, bliye sa ditou, bliye sa nèt. Se enkline w sou mwen menm, bliye tèt ou pou swiv mwen. E lòske w bliye tèt ou, ou p ap fè volonte pa w ankò, men w ap fè sèlman volonte Mèt la. E li difisil pou echwe, paske se pa ou ki gen gidon lavi w. Bondye vin avèk plan sa a, e se plan sa a menm ki bon pou lòm. Bondye di pou n bliye tèt nou, bliye gwosè kanè bank nou, bliye gwosè etid e ke n te fè, bliye ran sosyal nou, ki moun ke n te ye, men pou n swiv li. E lòske n ap swiv li, l ap ba nou direksyon ke l vle. E tout direksyon ke l va ba nou, e yo va an favè nou. E le mo renoncer, e li sinifi, m kapab di li sinifi esklav. Lòske ou renonse a tèt ou, ou bliye tèt ou, ou vin yon esklav, paske ou p ap fè volonte pa w ankò. Se pa sa ou vle w ap fè, men w ap fè sa sèlman mèt la li menm li vle. E se sa ke Bondye di. Li di ke. Menm lòske n ap aksepte Kris, li di ke nou menm nou konn repete mo a, nou di ke Senyè Jezi, m aksepte w antanke Senyè e Sovè e Mèt mwen. Sètadi ke nou menm nou se esklav. E yon esklav pa ka deside anyen. Kisa yon esklav ka deside? Menm yon militè ki nan lame pa ka deside anyen paske l anba otorite militè la. Yo voye l nan peyi yo vle, lè yo vle. Yon esklav pa ka deside anyen pou li. Yon esklav pa ka parèt jodi a l di m pral tèl kote. E lòske ou nan plan de la redanmsyon, ou nan plan sa a ki se dezyèm kontra a, ou pa ka fè okenn pwojè pou lavi w. Ou pa ka fè okenn plan pou lavi w. E Bondye di sa trè klèman nan Pwovèb 19 vèsè 21 ke lòm li menm li pa ka deside anyen. Lòm kapab fè pwojè, l kapab fè pwojè, men se Bondye k ap akonpli desen yo. Se Bondye k ap fè tout sa pou l fè. Se vre w kapab fè pwojè jodi a pou l epi w al marye. E lòske yon moun nan plan de la redanmsyon sa a, l pa ka leve jodi a, l di bon, e m pral marye. Paske se pa ou k ap deside, se Dye k ap deside. Ou se esklav Bondye, se ou menm ki pou fè sèvis Bondye. Li deside, l fè sa l vle avè w. E se sa k fè anpil nan nou konn regrèt lòske nou marye avan lè ke Bondye li menm li deside. Nou konn pran nan katcha boumbe, nan pwoblèm, paske nou te twò prese. E Bondye li menm, li deside pou l bay chak moun sa ke l vle. Li gen dwa pran sè Jacqueline la, li di w menm ba w mari jodi a. Li di sè Natacha tann demen. Li di sè sa ou menm vle pou sèvi m pap ba w mari. Men ou menm ki wè w pa gen mari ou kòmanse mache nan tout jèn tout kote pou dèyè yon vye mari. Kòmanse fè moun ap priye sou tèt ou. Ap vide dlo sou fè tout bagay sanzavwa ke ou konnen w se yon esklav. Yon esklav pa deside pou tèt li. Fè volonte mèt la sèlman. Se enkline w sou Bondye. Ou nan tout jèn, tout priyè, w ap mande Bondye pou l ba w yon mari, pou l lage yon mari nan men w. E Satan li menm tou l konn souvan e voye moun sou wout nou tou, lè n ap mande bagay sa yo, li pa konn volonte mèt nou. Epi n konn echwe. N ap di sa Bondye fè m la e pa entèl pa t de Dye. Ou pa konn volonte Bondye. Se sa k fè nou tout echwe lòske nou pa kite gidon lavi n nan men mèt lan. Moun ki renonse ak tèt li, li pa ka deside kilè pou l fè pitit. Paske moun ki renonse ak tèt li, li pa ka deside anyen an jeneral. Moun nan marye, l poko gen pitit, tèt li cho. Kòmanse mache tout kote, fè moun woule vant li, priye sou vant li, sanzavwa ke l konnen ke Bondye li menm, li gen yon volonte. E se li k ap akonpli. E sa l di wi nan Pwovèb, lòm pa ka fè pwojè sou pou tèt li. Tout pwojè ke lòm nan ta fè, tout plan ke lòm nan ta fè, tout nèt se echwe. Se Bondye k ap deside. Bondye gen dwa chwazi bay sè a pitit aprè ke l fin marye. Li gen dwa di w menm tann, men ou menm li gen dwa pa ba ou. Se li k ap deside. Pou yon rezon. E sa ke l di, tout sa k rive moun ki jis la, pou yon rezon. E pou byen jis la. Ou bay tèt ou pwoblèm, mache tout kote. E yon moun ki renonse ak tèt li pa ka deside kilè pou l fin lekòl, kisa pou l al aprann. Paske Bondye gen dwa kite entèl fin lekòl, etidye al nan medsin, fè tout bagay, men ou menm li gen dwa pa vle. Paske l konnen si ke ou ta vin devni yon medsin demen, medsen demen, ou gen dwa kite l. Sa ke l te vle fè avè w la, l gen dwa pa ka fè l. Paske ou gentan okipe. Ou pa gen tan pou vin legliz, ou pa gen tan pou fè yon seri de travay. Se sa k fè l chwazi yon seri de moun espesyal. Li di w men ou pap fin lekòl non, w ap rive nan reto sèlman. W ap rive nan segond sèlman. Ou pap menm desann sètifika. Se volonte Bondye sèlman k fèt nan lavi moun ki renonse ak tèt li a. E se Bondye sèlman, antanke mèt, ki chwazi kilè pou moun sa yo malad, kilè pou yo gen manje nan kay la, kilè pou yo pa gen manje. Men nou menm nou inyoran, nou pa konn sa. Depi jodi a la kay la pa ka gen manje tèt nou cho. Bondye lage nou, Bondye lage nou. E nou pa ka konprann le mécanisme du silence de Dieu. Dèfwa Bondye konn fè silans pou l wè kote w ye. Bondye konn fè silans. E nou menm nou pa kapab konprann mistè sa a. Nou pa kapab konprann pawòl sa a. Bondye gen dwa avè w nan pwoblèm. Bondye gen dwa avè w nan traka wi. E se sa ke medam yo t ap chante maten an wi. Yo te mande mèt la si mèt la ensansib. Paske yo te avèk mèt la nan kannòt la, dlo pran kannòt la. Byen ke mèt la avèk yo, wi. Bondye fè tankou l ap dòmi, se sa, e se la ke Bondye li menm li fè silans. Lòske Bondye fè silans, moun ap di, e Bondye lage li. Bondye lage l. Yo pa kapab konprann mistè sa a. E Bondye di trè klèman, mistè wayòm Bondye a, li releve avèk sèlman moun ki fè pami wayòm li an. Gen moun ki pa konprann mistè sa a, men nou menm Bondye fè nou gras maten an, nou konprann li. Nou konprann ke moun ki ak Bondye a gen dwa soufri tou. E sa m t ap chante, n ap pran kouraj. E moun ki renonse ak tèt li a, pa kapab deside ki wout pou l fè. Li pa kapab di li. Li di sa trè klèman nan Jeremi 10, vèsè 23. Ce n'est pas à l'homme et de marcher, et lorsqu'il marche, de décider, de diriger ses pas. Lòm pa kapab dirije kote l prale. Lòske m di lòm, jeneralman m ap pale avèk moun ki kretyen, moun ki renonse ak tèt yo deja. Ou pa kapab dirije kote pou w ale, ou pa kapab dirije sa pou w fè. Dayè ou pa konn wout la. Èske w konn wout la? Èske m konn wout lavi a la? Gen moun ki fè nou konn wout lavi a se lekòl sèlman. Se pa lekòl sèlman. Valè moun ki tèmine etid yo, ki medsen k ap soufri. Valè moun ki gen diplòm nan men yo k ap soufri. Nou pa konn wout lavi a an jeneral. Se Bondye sèlman ki konn wout lavi a. Dèfwa nou pran pòz nou kapab kondi bekàn lavi. Nou pran, nou lage de gidon, nou soupire, al sou highway la m prale. E nou toujou echwe. Nou pa kapab leve jodi a, nou pran direksyon, kilè e kibò pou n al fè misyon. Jeremi 10 vèsè 23. Lòm pa kapab dirije tèt li. Se avèk yon moun k ap mande yon adrès, ki sou yon ti bekàn, sitou Ayiti nèg la konn sou bekàn, l ap swe, l ap dèyè yon adrès. E rive yon kote, li di patnè pa m, ou pa konn tèl adrès la, tèl adrès. E nèg la di, bon, adrès la yon ti jan difisil la, e fòk mwen ta moute bekàn nan, m ta mete w devan pou m ale. Ou pa konn kote w prale. Moute devan bekàn nan pou nèg la kondwi w. Èske w konn kote w prale? Moute devan bekàn nan, bay Bondye gidon lavi w. Epi w ap wè Bondye si l konn nan rans a ènmi. E l di ankò nan vèsè a, qu'il se charge de sa croix. Moun nan ap sèlman renonse ak tèt li, epi l ap chaje kwa l chak jou. Chak jou l ap pran imilyasyon pou Bondye. Chak jou moun ap fè l desepsyon pou Bondye. Chak jou pèsekisyon sou wout la. Moun sa a, chak jou, fòk li toujou ap pale verite. Chak jou, moun sa a toujou konnen ke li kapab jwenn dè difikilte sou wout la. Paske Bondye di, qu'il se charge de sa croix chaque jour. Se pa yon jou, de jou, twa jou non kretyen an gen pou l kretyen. Men tout jou Bondye mete kretyen an gen pou l kretyen. Kretyen an dwe kontinyèlman ap lite. Li dwe leve jodi a, fò l gade si l pa vòlè, si l pa boure. Si l pa boure, pa t gade l. Li dwe leve jodi a, si l pa fè ipokrizi, si l pa fè landjèz. Paske se chak jou kretyen an gen pou l leve kwa sa yo sou do l. Chak jou. Jiskaske li menm, Bondye, li fè apèl avèk nou menm. E m ankouraje w ke, lè a rive, pastè di m lè a rive, m ankouraje w ke, m ankouraje w, lage gidon lavi w nan men Bondye. Konnen ke premye plan an pa t bon pou nou, e dezyèm plan an bon pou nou. Fòk nou renonse a nou menm. E li di trè klèman nan Malachi 3 vèsè 11, Bondye gen pou l foure dwèt nan je tout moun k ap anmède w yo, si w lage tout bagay nan men l. Ke Bondye beni w.